Salye tout fans k ap swiv mwen atravè rezo sosyo yo, tankou Facebook, Instagram, YouTube. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou pou m fè ti koze sou kesyon spò. Jodi a, nou pral pale de kesyon skò egzat ke nèg yo toujou ap vann an liy. E trè souvan, nèg k ap vann skò egzat yo, yo fè plis kòb nan vann skò egzat la ke genyen. Men pou kalkile skò egzat de yon match, de plizyè match tou, gen yon ansanm de teknik ke analis foutbòl yo, yo mete an plas pou eseye gade ki pwobabilite ki genyen pou ka tèl match kapab gen tèl rezilta. Anplis, n ap di w skò egzat la tou, se yon pwobabilite ke li ye. Sètadi, an fonksyon de plizyè match ke ekip sa yo te jwe deja, ebyen, analis yo, yo fè yon kalkil, yo di men ki pwobabilite ki genyen pou match la fini tèl skò. Ebyen, rete sou videyo a, aprè jenerik la, n ap tounen pou n kapab prezante w diferan astis k ap pèmèt ou kalkile yon skò egzat. Ankò yon lòt fwa, nou di w mèsi paske ou toujou ap sipòte chanèl la, ou toujou ap swiv nou. Ebyen, nan debi videyo a, nou te di w ke nou pral prezante w 3 astis k ap pèmèt ou kalkile skò egzat. Premye astis k ap pèmèt ou kalkile skò egzat la, m te kòmanse pale de sa nan kòmansman videyo a, se ansanm de match ke 2 ekip yo, yo jwe deja. Ou gade, pa egzanp, nan match ekip yo jwe deja, ki kantite gòl ki gen nan match yo. Pa egzanp, si w gade wè nan diferan match ke ekip yo jwe, se 3 gòl ki fèt, pwobabilite skò egzat la se 3 0, 2 1 ke l ap ye. Sètadi ke ou pral gade pèfòmans ekip la e ki ekip ki gen plis chans pou l bat, pou kapab kalkile skò egzat la. Si pa egzanp ekip yo tou se skò ke yo fè pi souvan, se 4 gòl antre 2 ekip yo, ou pral gade 4 gòl sa kòman w ap depataje l, èske se 4 0, èske se 2 2, èske se 3 a 1. Men, li depann de pèfòmans ekip la pandan sezon an. Pa egzanp, nou kapab pran Real avèk Barcelone. Si 4 dènye match Real Barcelone yo se 4 gòl ke yo fini, an fonksyon de pèfòmans Real ou pèfòmans Barcelone pou sezon an, nou kapab di ke Real ap bat 3 a 1, oubyen nou kapab fè envès la tou, nou di ke Barcelone ap bat 3 a 1. Sètadi ke nou kalkile, jan m di la, an fonksyon de kantite gòl ki fèt. Trè souvan, se sou 3 dènye match yo, yo kalkile konfwontasyon dirèk ant 2 ekip yo. Dezyèm astis ke nou kapab bay se pèfòmans ekip la pandan sezon an. Sa ka rive pandan yon tan, yon ekip te konn bat yon ekip, swa avèk yon gòl eka oubyen 2 gòl eka, men pèfòmans ekip la li bese pou sezon an. Lè pèfòmans ekip la bese pou sezon an kounya, ou kapab fè yon pwobabilite de skò egzat epi se envès la ke w jwenn. Pa egzanp, debi sezon sa, Real Madrid mwen pèfòman pa rapò a debi sezon ane dènyè la. Fò n tande sa m di a byen wi, mwen di debi sezon an. Sepandan, Barcelone li pli pèfòman nan debi sezon sa ke debi sezon ane pase a. Sètadi, si jodi a la ta gon match Real Barcelone, men m ap fè yon pwobabilite ke Barcelone kapab bat 2 a 1 oubyen 3 a 1. Rezon an, se paske rezilta Barcelone yo nan debi sezon an yo pi pèfòman. E si n gade, anviwon 3 premye match ke FC Barcelone jwe yo, li bat yo se sou skò 2 a 1, e Barcelone toujou bat yo. Sètadi ke Barcelone se yon ekip ki gen kapasite, menm si li pran yon gòl, pou remonte pant lan e pou kapab ranvèse sitiyasyon an. Astis sa a se youn nan astis ki pi enpòtan. Pèfòmans ekip la. Ansyen rezilta yo, yo enpòtan tou, men pèfòmans ekip la se li bagay ki konte. Paske, jan m di l la, yon ekip kapab toujou te pèfòman ane pase, epi ane sa a, pèfòmans ekip la li bese an fonksyon de jwè, an fonksyon de estrateji ke antrenè a mete sou plas. Twazyèm teknik la, se sa nou rele enprevi ki kapab genyen nan yon match. Pa egzanp, nan yon match, kapab genyen jwè ki pi pèfòman nan ekip la ki blese, sa nou rele sipèsta ekip, mèt ekip. Kapab genyen tou yon katon wouj ki chanje sitiyasyon match la, ki chanje rezilta match la tou. Pa egzanp, tout moun konnen ke si Real ap jwe a Barcelone, Barcelone pran yon katon wouj, Barcelone pral vrèman an difikilte, menm si Barcelone te pèfòman jan li te pèfòman an, l ap chanje isi match la, l ap chanje rezilta match la. Se de menm tou pou yon match City avèk Liverpool, City oubyen Liverpool pran katon wouj, menm si te gon pwobabilite ki te fèt pou yon skò egzak nan match la, katon wouj la li menm li pral vin jwe sou rezilta match la. De fèt, sa ki pi enpòtan lè yon moun ap kalkile skò egzat, fò w toujou mete tout bagay sa yo an evidans. Pa egzanp, èske 2 ekip ki pral jwe yo se 2 ekip, lè y ap jwe youn fas a lòt, èske yo abitye gen katon wouj, ki kantite katon jòn ki gen, paske katon wouj la pa oblije yon katon wouj dirèk, men yon cumul de katon jòn nan match kapab sinonim de yon katon wouj. Fò n gade kantite katon jòn ke 2 ekip yo konn pran lè y ap jwe. Fò n gade pou n wè èske konn gen katon wouj a repetisyon nan konfwontasyon 2 ekip sa yo. Pou n kapab eseye gade pou n wè si gen posiblite pou gen katon wouj pou, kòm m te ka di, sitiyasyon match la li ranvèse. M panse 3 teknik sa yo se 3 teknik ki pi enpòtan lè yon analis foutbòl ap kalkile skò egzat de rezilta yon match. Ou menm, kòm fanatik k ap swiv nou, si ou gen yon ide oubyen ou gen yon teknik ke w konnen ke petèt nou pa pale de li, paske teknik yo kapab anpil, men nou pale de 3 sa k pi enpòtan yo, ou kapab mete sa nan kòmantè. Si w gen yon videyo tou ou ta renmen nou fè sou yon sijè espesifik, ou kapab fè sa an kòmantè, w ap jwenn lyen Telegram nou, w ap jwenn lyen WhatsApp nou nan deskripsyon videyo a. Nou di w mèsi. Pa bliye pataje videyo a, si w poko abòne fè sa. Pa bliye toujou rete sou chèn nan pou gade kontni nou.